Nan videyo sa m vin reponn kesyon moun k ap mande m konbyen kòb pòch ou dwe genyen pou kapab depanse sou wout la. 160 dola ameriken w ap peye nan èpòt Managua lè w ateri. Plis 50 dola ameriken taksi pou ale sou fwontyè Ondiras. Plis 5 dola on ti moto 3 wou pou mennen w nan imigrasyon Ondiras. Plis 30 dola ameriken pou mennen w anndan vil, bon pa anndan vil la non, nan kapital la, men w pa p rive anndan kapital Tegucigalpa ki se kapital Ondiras la. Ok, 30 dola. Lè w rive la nan tèminal bis la, kote bis la mete w la, w ap pran yon lòt bis pou 30 dola pou mete w sou fwontyè Gwatemala. Gentan fè konbyen? Gentan fè 275 dola. Ou wè lè w rive la, Y ap ba w yon gid k ap pran w 250 dola ameriken oubyen 300 dola ameriken pou mennen w Tapachula. Se sa yo te di. Alò, si nou mete 300 dola a sou li, n ap genyen, an nou mete 250 dola anviwon, n ap gen yon afè de 500, an n mete l 250, 525 dola. Oke? Mwen menm m ap retire l. Paske m pa te ale Tapachula, m pa t pran gid yo te ban mwen an. Sa vle di, pou jiska rive sou fwontyè Gwatemala, mwen peye 275 dola transpò. On ti poz pou m ka di nou yon bagay trè enpòtan, m ap repete l anpil. Ti papye yo ba w nan èpòt la, Managwa, Nikaragwa, pa kite l pèdi pou si chèf kanpe w nan wout. Sa yo ba w nan Ondiras la ankò, pa kite l pèdi. Trè enpòtan. Ann ale. Kounye a la, ann ale nan depans pa m kounye a. M retire 250 dola oubyen 300 dola gid k ap mennen w Tapachula paske mwen m pa t pran l. Mwen peye 30 dola pou janbe m fwontyè pou m antre Gwatemala. M gentan sou 305 dola. Mwen peye 35 dola pou mete m Santa Elena, paske mwen m te vini Palenque, m pa t ale Tapachula. Epi mwen peye 15 dola pou mete m La Técnica ki se sou fwontyè ant Gwatemala e Meksiko, epi mwen peye 100 dola ameriken pou yon gid mennen m Palenque. Antou, mwen depanse 455 dola. Men m ka ajoute yon 60 dola ke m te fè woulman sòti nan vil Gwatemala sou fwontyè a pou rive Santa Elena, toujou anndan Gwatemala, ki ban m yon total de 515 dola. A note byen ke otèl pa ladan, manje pa ladan, lòt ti bagay ke w depanse nan wout la pa ladan l. Pa kite moun fè nou depanse ap di ke nan wout la m ap voye kòb ban nou, non. Paske gen, jiskaske w rive Gwatemala, ou pa ka resevwa kòb. Se konsa l te ye. Vwala mwen menm mwen depanse 515 dola nan wout la pou m rive. Lè w rive, sa k fè m ka di yon moun oblije gon 1000 dola ameriken nan men w, paske lè w rive, fò w peye otèl pou w gentan chèche kay, fò w manje, fò w bwè, e pa bliye m te di nou tout depans ki fèt nan wout la tankou nan manje, nan lòt ti liks, ti bagay, peye otèl, yo pa rantre la a. Sa vle di kanmenm, fò w gen pi piti on 7 a 800 jiska 1000 dola ameriken nan men w pou w fè wout la. Si toutfwa w genyen mwens kòb, w ap bloke nan wout la. Dakò? Videyo sa m lage l pou ke nou kapab gen enfòmasyon de konbyen kòb ou dwe genyen nan pòch ou pou ke ou kapab fè wout la. M panse ke m reponn kesyon sa. Si w gen 1000 dola l bon, paske si w rive avèk on de 300 dola nan men w, w ap ka tcheke kay. Sèl sa mwen menm mwen m pa t ale Gwatemala, Tapachula eskize m, se paske yo di gen anpil moun, gen anpil lòt nasyon antre Kiben, Venezyelyen, Ondiryen, Ayisyen, gen anpil moun ke vil la vin vrèman difisil.